Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la. Spirityèl tou. Tout moun ki vin la spirityèl. Nèg ap vin fè n fè makak, nou pran nan makak nèg yo. Tout moun k ap vin nan jwèt ki spirityèl. Ou k ap leve pye w frape atè, li tonbe, dyab tonbe baka. Ki bò l pral tonbe a? Ki kote? Ak kisa w pral fè l tonbe a? M te kwè se yon kominikasyon espirityèl sa k pi fò ap pase anba a. Te gen chase satan woule atè. Pa okipe nèg yo k ap vin fè n fè kòve. E m ap kraze legliz yo. Wi, pa gen ministè chase demon. Hein? Satan p ap deplase l fè yon pa l paske l gen yon pil moun avè l. Li voye demon yo, e pou konbat ak demon ou pap ka wè yon demon anfas. E si w pa espirityèl, ou pap ka chase yon demon. Se moun ki espirityèl ki chase yon demon. Ou pa wè yon bagay ou ka chase l. Fò w gon lòt kò, fò w gon lòt zye pou w wè pi lwen, pou chase sa k pa bon an. Bon, ou pa ka idantifye sa k bon ak sa k pa bon epi w ap chase l. E si nan chase gon zanj Bondye k ap pase kote w tou chase l? Ou pa konn sa k bon. Gen moun ki gen disèneman, pa gen anpil moun ki gen disèneman non. Si w pa nan domèn espirityèl pou w stab nan domèn ou p ap gen don espirityèl non. Fò w ka distenge lè bon e lè movè. Gen moun ki konn ranpli e tonbe l tonbe l woule wi. Silans fik sou li wi. Gen moun ki gen lwa e kanpe l kanpe wi. Li pa tonbe non. Lwa wi li ye. Kounye a pou distenge sa a, fò gen yon bon espri disèneman pou disène lè bon e lè movèz espri. Fò w sonde. Paske gen bèt ki gen kòn soude, gen ki ak kòn plante li ye. Kesyon nèg ap vin oh! E fè atansyon. E mèt bal sonde tout bèt ki gen kòn. Nèg ki gen kòn soude a li fè plis bri. Chen an, gon bal k ap fèt sou lanmè yo envite tout bèt ki gen kòn, yo pa envite chen. Li chache kote yo touye yon bèf li pran kòn nan. Lè l rive l moute sou tanbou l se kout tanbou. Epi gon chat ki pa jwenn kòn li di mèt bal sonde tout bèt ki gen kòn. Chen ap fè bri. Li jwe tanbou a pi fò, li di, a pa okipe moun k ap pale, ann ale! E jwe y ap jwe. Lè yo sonde bèt ki gen kòn, yo jwenn se yon kòn soude k nan tèt chen an. Li pa gen kòn vre pou l ka patisipe. A gen anpil moun ki vin legliz se kòn soude yo ye, yo pa gen kòn plante. Sa pa gen djòl li kap tchel. Djòl li. E moun ki wè moun ap fè k ap fè tou. Moun ki wè moun ap chase demon, l ap chase demon. Kòman w twouve? Mesye, mesye, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Menm lè nou pa kretyen, sa n ap di a nou pa ka, nou ka pa konnen l. Mwen antanke pastè, m twouve li absid, m twouve li anòmal pou yon nèg ki bon moun, moun nan di w, li ou mande l, kòman w rele? Li di w m rele Dantò epi w di w ap chase l. Ou wè, e sou vòlè w ye. Ou kenbe moun di kòman w rele li di w m rele Èzili Dantò ou di o m pral chase Èzili ou wè sou manti w ye paske sa k rele Èzili a se li k ginen an se li k anj gadyen an se li yo bay non Dantò li yo rele nan vodou a konsa kòman w pral chase yon bagay moun nan ne avè l an wi woy m kenbe w pale la nou di e woy e woy m wi voye voye m vin pran l la. E voye voye m vin chache entèl wi, m vin kase kou l pou m al avè l. La a, m dakò. Hey! M dakò pastè poze men. Hey! Tande non, tande non. Se yon kòman w rele? M rele, m rele Robert Joe. Robert Joe ki bò ti la wi, tankou demon. Yo voye, yo konn voye mò. Lè yo leve yon mò, espri mò a yo ka voye l sou yon moun, li posede w, yo ka voye yon nanm sou moun nan. Yo voye yon bagay sou moun nan, moun nan ap wonfle. Li pa ka pale, gon bagay nan gòj li, lè son ka poze, moun chase. Men pou l pale, li di w li kiyès li ye, epi w di w pral chase l.